Gen, gen, gen. Oh, konpè. Sa gen, konpè? W ap gade la. Nèg sa w ap gade la, men. Nèg sa tèlman bay plezi, men. Kiyès sa, kiyès sa? Nèg sa, men, mwen love Kiki, men. Ah, monchè. Nèg sa, i te fè mwen lakay, men. Ou di m la, men, konn gad nèg yo tou? Oh! Nèg sa, nèg sa, m gade, men. Yo, non, nèg sa bay, nèg sa yo, men. Nèg sa byen ankadre, mwen, men. Y ap pase, papa. Ah, peyi, ou konnen peyi Ayiti, kouman l ye? Bon, bon, sa non, men. Nèg sa bay plezi, mesye. Sa gen move. Nèg poze, frè m. Sa ye, mwen ba ou menm, men. Ah, bon, se andeyò, men. Ah, bon, andeyò, papa. Bon, andeyò, ti bagay nan granmoun nan la. Nan granmoun nan. E granmoun nan pa jere m konnen. Pa jwenn anyen m manje. Men sa ye, papa, men. Ah, wè, machin bòs la m sot siye, wi, men. Machin bòs la? Wi, men. Men sa gen yon peyi, men pa gen travay deja, men. Gen pou al manyen bagay moun, men. Pito fè sa, men. Oh! Bagay moun pa nan lide m ditou non, men. E sa ye, monchè, m dakò sa w fè a, wi, men. Sa gou, wi, papa. Se bon ti pat tomat, men, bon ti magi. Pat met aran, men. Aran? Ba manje san aran, non, men. Sa di la, men. Ah, wè. Bon, m konnen m grangou, m pran l. Grangou, vle di men. Tèt aran, men, mwen renmen tèt aran, papa. Tèt aran, wi, men. Tèt aran. Sa ye, men, se sa nou pa ban m manje, men. A, janm tande w di pa renmen aran la, papa, men. Ou gen dwa pran l? Hein? Ou gen dwa pran manje a nan men? M pa mande w li non, mèt manje monchè, m di w mèt manje men. Ah. Mèt manje yon bò ladan li men. Ya, ya. Ebyen w fini menm? Ah. Pran non. Pran non. Bon mwen tou bon manje ak nou di pran non. Ah. Ah, ah, se yon defo li ye menm. Ah, ou konnen frè m. Ah, ah. Mwen love baz. A gen frè m. M la. A manman misye men. Oh, m la wè m. Sa k pase menm? Ah. Misye pull up. A gen baz. Pa konprann nou menm. E pa non, men sa k pase menm? Sa k pase menm? Pa gen anyen. Oh, m bay chèz men, kot chèz yo bay? Pa gen chèz non men. Chita la mwen. Pa gen chèz monchè. Chita. Ah. Se nèg yo. Kanpe la menm. Pa gen chèz la menm. Mwen wè lè zaprèmidi byen ta konn vin kay moun. Non, m pa fè sa mwen, m pa konsa ankò. Sou mwen. Lontan! Yo m toujou fè lay mwen bagay sa, ou konnen. An k ap grandi, w ap fè level. Yeah. Sa ye menm. E, a gen menm. Ti manje w la bay. Kèt! Sa k pa fè la mesye? Wi men. M kwè lè aprè midi. Ti piti a vin la, m ba nou bon nan manje a men. E m pa ret anpil. Epi men Kiki parèt. Kèt! M konn sa m pral fè. Wi, ap regle m monchè. Bon, ou konnen. Yo, yo. Tcheke m. Wi men. A vle di, fò n ta fè yon vire la wi men. Ou pral lage la kounya menm? Wi men, m pral lage w nan wout wi menm. M pral lage w nan wout. Tann mwen, tann mwen, m pral lage w nan wout monchè, tann mwen. M ap vini an, man. Dakò baz. M ap tann nou. N ap fè anpil tan papa. Ok, kòmsi, non, nèg la prale, ou pa bezwen konn bagay sa, non, misye, misye. Non, misye te di l pral tou, li te di l pral tou konn lakay mwen ankò. Ou konnen mwen vre. Yo, men sa fè men, ann ale non men, ann ale non men. Wi. Ann ale, ann ale non men, ann ale, ann ale, ann ale. Yo, ann ale men. Mache m sot mache la men. Ou pa, ou sot mache. Oh, pi mache m sot fè la men. Ann ale monchè, ann ale men. Mache m sot fè la men. Ba, ale kounya. Ou pa vini kounya non men. Ou pa vini? Non. M ap rete men, si m wè w pran anpil tan bagay sa wa. M ap bè pou, ann ale men, ann ale men, ann ale men. Dakò. Mesye oh. Yeah, that's sa man. Espre misye fè. Antouka m te gon bagay pou m pou m di sa m pral di a. Bon sa m pral fè. Gade pou ale. Wè fè la. Yo frèm sak pase salut menn salut w baz ak kèk kouto pou mete ti nèg sa menn yow menn sal ye menn tap tann ou baz an pasan an pasan menn m anfòm m anfòm baz mwen wè ti tèks sa menn ou gentan ou gentan wè m anfòm baz yow nan famasi ou tal travay menn sa kòrèk wi menn Bagay la bon baz. M felisite w. M pa konn si e kay vwazin nan t ba w l, vwazin nan ou te di m li pa voye m ankò. Ou di yon lè l te voye manje vant ou te plen bagay sa yo. Ou manje a te dòmi l te fache poutèt sa menn. Men li bon wi menn. Li te manke yon ti sèl baz. Apre sa m pral fè piblisite pou ou wi menn. Sa enpòtan wi menn. Sa gou menn. Apre sa ou ka al travay kòmsi nan gwo lopital, gwo famasi, bagay sa ou ka fè pou ti manje wi menn. Se ou k fè l kòm m pa konnen tou. An pasan menn, men kou ti tèks sa menn. Wè pandan m ap ekri l la, dan m ap dekrase la menn. Se grès sa, grès kochon ladann baz. Ou pa kite pa m menn. Antouka frè m pa fè sa ankò non menn. Mèsi baz, mèsi. Lage tande menn. Baba!